Volè sa antre nan yon restoran pou l al vòlè. Li tou pwofite yon granmoun ki avèg, li pran bous granmoun nan, l ap vòlè. Gen yon mesye ki t ap gade. Men granmoun nan mande kiyès ki la a. Misye di s on sèvè k ap sèvi nan restoran. Granmoun nan te tande tout sa k ap pase, ebyen l lage kle machin li atè a, pim. Lè l lage kle machin nan atè, misye vire pou l ale. Pandan misye prale, misye tou la, mesye a lage yon tas atè, tas la kraze, l di misye vin ranmase tas la. Misye di non m pa travay la. Granmoun nan di m apèn tande w di w ap travay la. Li di w gen rezon wi se vre. Li bese l ap ranmase tas la konsa. Ebyen li jwenn kle machin nan, l pran l, li veye tout moun, li mete l nan pòch li. Ebyen l sòti nan pakin nan, l al chèche machin nan. Mesye a te vini, l pran kòb nan pòch li, li mete devan granmoun nan paske vòlè a te vòlè tout kòb li. Lè misye rive bò machin nan, ebyen li jwenn machin nan. Pandan li jwenn li, l pral antre ladan, sekirite a te kouri, li kanpe misye. Lè l kanpe misye, misye sote, ebyen sekirite a di gade. Ou te kite limyè machin nan limen, pa fè sa ankò pou batri a pa etèn lè wap estat machin nan. Misye te dakò ansanm a misye, li di misye bèl mèsi l ap ri. Pandan l voye zye l anndan machin nan, l wè yon pakèt kòb ameriken l sezi. Lè l sezi, sekirite a wè men sekirite a pa di anyen. Ebyen, mèt machin nan te gentan nan machin nan, l pran misye dèyè kou, ebyen l moutre misye yon pakèt tatou nan ponyèt li ki valè tan l te fè nan prizon, l di jodi a m ap jwenn avè w, m ap fè w kite vòlè. Misye di woy, padone m, misye di m pa gen oken padon. Granmoun non vòlè a, m ap ba w yon gwo leson, ou p ap janm vòlè nan lavi w ankò. Se konsa l te di misye, ebyen, tou stat machin nan, kondi machin nan, m ap montre w kote pou w ale. E konsa, nèg yo te pati. Pandan yo pati, l mennen misye nan yon gran raje. Lè l rive, li di misye, granmoun sa w al vòlè a, m ap montre w, ou p ap janm vòlè ankò. Li te kenbe misye dèyè tèt epi li di misye mache. Misye te di silvouplè pa touye m. Misye di, w ap griyen dan w, lè w t ap vòlè, ou pa t konnen w te ka mouri. Li di m ap ba w gwo leson jodi a. Lè l rive yon kote, ebyen, lè sa a, misye di silvouplè padone m. Misye konfese sa m fè a mal, m p ap fè sa ankò, padone m. Li di pa gen pwoblèm. Ann ale. Li mennen misye nan yon tonm. Li di tonm sa a se tonm zanmi m ki te nan prizon an ansanm avè m. Men misye selon krim li te fè yo touye l, mwen menm m antere l la. Men misye te pwomèt mwen pou m pwoteje manman l pou m pa kite anyen rive l, ebyen mwen m te di l wi m ap pwoteje l. Ebyen granmoun sa w t al vòlè a se te manman misye li ye, ebyen jodi a se leson m ap ba w pou w pa fè sa ankò. Misye di w wè zam sa a m t ap touye w la se pa yon zam li ye se yon brikè. M ka tou boule w ansanm avè l. Ou konn sa w ap fè, w ap retounen al mande granmoun nan padon epi remèt li kòb la, konfese devan l, se pa mwen pou mande padon, se pa mwen menm ou te vòlè. Apre sa m ka boule w. Misye te retounen, l di granmoun nan eskize m, li konfese ba li, li di men kòb la. E l di granmoun nan m kwè l twò ta pou m fè sa m fè a, m pa t dwe fè l. Granmoun nan pap li kenbe men misye. Li di, ey, gade, li pa janm twò ta pou w refize mal pou fè sa k byen. Paske nan lavi, tout tan w ap fè byen, byen pi bon ke mal. Pa fè mal ankò, men li pa janm twò ta pou fè sa. Pataje videyo a, like li, abòne, n ap tounen.